Prezidan Jovenel fè on erè monumental du fait que l ale nan CARICOM, l ale nan auprès de Macron, li pa metrize dosye l byen, ok? Wi, notamman dosye kesyon CARICOM nan. Paske lè misye mande ke pou Gwadloup avèk Matinik antre nan CARICOM, ce ne sont pas des États. Se teritwa yo ye. Teritwa, teritwa d'outre-mer. Se teritwa fransè yo ye. Wi, wi, wi. Ou pa ka mande kòmsi. Se viza dom yo ba ou. Voilà, justement. D'outre-mer. Sa vle di ke se teritwa fransè yo ye. Yo pa menm eta menm, vwa pou ta peyi. Prezidan pa metrize sa. Li pa konn sa. Ou pa ka kòmsi ap mande devan nèg la pou w ap di mande pou ke. Konbyen nòt n ap ba misye la? Konbyen nòt, ki nòt n ap ba misye la? Non, men kanmenm, prezidan, sa se on minimòm. Epi prezidan pa bezwen pè tou. E ou wè, li te kòmanse. Misye kòmanse, piske li te gon papye nan men nap li. Men lè misye vin rive san papye kote ke l ap enpwovize a, misye varye. Li varye. Men sa grav. Misye varye. E prezidan Macron, ou mèt wè nenpòt ki bò l ap pale, ni prezidan, ansyen prezidan fransè a. Hollande, François Hollande. Nèg yo toujou gon ti papye yo nan men yo. Non, misye gen papye a. Non, misye gen papye a. Se nan fen minal la, reprann pou nou ankò la, nan fen minal la. Se nan fen minal la. Kote papye a fini, epi misye genlè pral ajoute yon ti afè pa l. Epi kounya, malerezman, prezidan varye. Men kanmenm, pou yon moun ki pa, bon, anfèt, on ne connaissait pas Jovenel Moïse, pèsonn pa t konnen nivo d'études, fòmasyon, tout sa. Bagay sa nou pa konnen yo. Yon ansyen bòs misye ye, bòs mekanisyen. Non, lè w di bòs mekanisyen, sa vle di kisa? Misye ansyen bòs li ye. Non, men sa vle di kisa? Bòs Nènèl, bòs Nènèl. Non, sa vle di kisa? Sa vle di nèg ki te abite Kafou nan zòn. Non, kòmsi, Christophe Chanel. Lè w di bòs, sa vle pou di kisa? Paske m pa dakò stigmatizasyon. Non, pa stigmatizasyon, men se yon ansyen bòs li ye. Ansyen bòs mekanik. Se yon nèg ki fè mekanik. Li fè mekanik, wi, sa m di w wi. Non, men lè w lage ansyen bòs konsa. Wè, wè, gwo zanmi misye. Ok, nan Christophe Chanel. Depi. Non, tout moun. Wi, sa di, bòs Nènèl. Yeah, mi yo te konn misye nan Chanel, men jan w di l lan, fò w klè, se pa stigmatize w ap stigmatize. E pa stigmatize, jamè de la vi. N ap pale de nivo de fòmasyon epi w di w se yon bòs. Non, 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 se pa sa l ye. Ok, sa a fò n presize l. Jovenel se yon nèg kòmsi ki gen fòmasyon, nèg ki fè anpil efò nan vi l. Wi, sa klè, misye fè anpil efò. Men fòk misye kontinye aprann. Wi, fò misye aprann. Men gen de bagay. Lè Ezayi di sa, se pa vle di ke l ap minimize pèsonaj la, etsetera. Ok? Ann al retande l ankò, paske la, prezidan an, kanmenm, le fait que l ap pale de CARICOM konsa, misye pa gen enfòmasyon sou CARICOM. Ann ale. Pour nos deux pays. Haïti et la France possèdent des liens forts d'amitié et de solidarité. Nous partageons pleinement la vision exprimée par le président Macron. Haïti croit que le développement est une décision et un processus nationaux. Au cours de nos échanges, nous avons convenu de renforcer les liens commerciaux entre les deux pays. La coopération en matière d'éducation à tous les niveaux, surtout l'enseignement supérieur et la formation professionnelle. Et aussi les capacités des institutions de l'État haïtien pour mieux faire face aux défis du développement. J'en profite pour saluer le leadership et l'engagement profond du président Macron pour la tenue du sommet sur le financement de l'action climatique. 2 ans après l'accord historique de Paris sur le changement climatique. Haïti soutient fortement cette initiative et entend, au cours de sa présidence tournante de la CARICOM de janvier à juin 2018, œuvrer pour l'adoption de mécanismes sous-régionaux pour permettre aux États insulaires de mieux adapter leur économie et leur environnement aux effets du changement climatique. Vous pouvez compter sur nous. Nous sommes en train de travailler pour que le français, comme nous l'avons si bien dit, qui est notre langue officielle, soit en fait une langue, la langue de la CARICOM aussi. Et nous sommes en train de travailler pour que nos frères de la Martinique et de la Guadeloupe puissent participer aussi dans ce grand mouvement de la CARICOM, parce que la CARICOM, ce sont des pays de la Caraïbe, et je pense que la Martinique et Guadeloupe font partie aussi de la CARICOM. Je vous remercie. Antouka, e enteresan. Men pou listwa, e pou anpil moun k ap koute n la, e ti rechèch lan klèman di ke CARICOM vle di kisa? Se Caribbean Community, ok? Se kominote karibeyèn. Li gen ladan li, anfèt, li kreye 4 jiyè 73 e li, syèj li se Georgetown, nan Guyana, ok? Epi, li gen kat lang. Yo pale kat lang nan CARICOM. Gen kat lang ki se de lang ke yo itilize. Anglè avan, espanyòl, fransè epi nèèlandè. Li gen 15 manm ladann, Antigua e Barbuda, Bahamas, Barbad, Beliz, Dominik, Grenad, Guyana, Ayiti, Jamayik, Monsera, Sen Kristòf e Nyevès, e Sent Lisi, Sen Vensan e lè Grenadin, Surinam, Trinidad e Tobago, epi gen 6 peyi asosye, Angiya, Bèmid, Il Vyèj, Kayiman, Il Tòk and Caicos, epi Matinik. 8 obsèvatè, Kiba, Kolonbi, Kiraso, Repiblik Dominikèn, Meksik, Pòtoriko, Sen Maten, Venezyela. Oke? Sa vle di, men 15 peyi yo, pa bliye gen de peyi asosye, gen de peyi obsèvatè, sa trè enpòtan pou tout moun ke Matinik e Gwadloup, yo pa de peyi, yo pa de eta, se de teritwa d'outre-mer yo ye, sa se de teritwa fransè ke yo ye, yo klè sou kesyon sa. E ou wè, menm Macron t ap pale talè a, li pral di eta epi l kouri di teritwa. Yo pa de eta, se de teritwa d'outre-mer yo ye, sa se de teritwa fransè ke yo ye, yo klè sou kesyon sa. E ou wè, menm Macron t ap pale talè a, li pral di eta epi l kouri di teritwa. Teritwa. Li kouri presize sa, sa klè pou tout moun, oke. Men m panse ke, èske prezidan se pa kòmsi endepandans l ap mande pou peyi a, sa t ap pi grav, paske ou pa ka al fè sa kay moun yo. E gen yon moun ki mande m èske prezidan se pa kòmsi endepandans l ap mande pou peyi a, sa t ap pi grav, paske ou pa ka al fè sa kay moun yo, oke. Alò, fò m di w sa, e pandan w ap pale tout bagay sa, sou Henry, e gen yon nèg ki fè yon katastwòf an Guyane, misye rele, se yon depite, misye rive an Guyane. E w ap pale de Gandhi? Gandhi Dorfeuille? Dorfeuille. Depite Gandhi Dorfeuille. Sa l fè? Misye fè konnen Ayiti prè pou l resevwa tout Ayisyen. Tout Ayisyen k ap viv aletranje yo, sitou nan Guyane. Misye di sa? Oh, bagay grav nèt, monchè. Se oh. Bon, mwen, m ap mande dèfwa, epi, m ap mande m dèfwa, èske nèg yo pa reflechi avan yo fè yon deklarasyon parèy? Nèg la pa konprann kòmsi nan ki nivo peyi a ye, menm moun ki Etazini Damerik, ki gen kesyon, k ap jere kesyon bay tps lan, jodi a la, yo pa ko prè pou vin Ayiti. Talè avèk Gandhi Dorfeuille la ki enteresan. Men genyen Emmanuel Macron tou ki ankò ki pwomèt 50 milyon ewo. Men lajan sa a te pwomèt deja, nou sonje l nan vizit François Hollande te fè ann Ayiti, kote ke Michel Martelly te resevwa li, misye te pale de 50 milyon, misye te fè yon bann pwomès, se menm pwomès yo tou. Èske kèlke pa n ap finalman jwenn yon prezidan menm jan avèk Jean Bertrand Aristide ki klèman te di Lafrans ban m lajan m, reparasyon ak restitisyon, n sonje l, bagay ki fè ke anbasad de Frans fè Jean Bertrand Aristide vole gagè nan finanse mouvman etidyan, bagay ki fè ke anbasad de Frans fè Jean Bertrand Aristide vole gagè nan finanse mouvman etidyan e finanse tou Guy Philippe e mesye Inisyativ sosyete sivil. Sosyete sivil la tou. Wi. Bagay ki fè ke anbasad de Frans fè Jean Bertrand Aristide vole gagè nan finanse mouvman etidyan e finanse tou Guy Philippe e mesye Inisyativ sosyete sivil. Sosyete sivil la tou. Wi. Inisyativ sosyete sivil te gen 1 milyon dola ameriken nan men l. 1 milyon dola ameriken. Alò lè sa se te 1 milyon, se te 1 milyon, 1 milyon dola, ok, 1 milyon dola ameriken. W ap pale de kiyès sa a? E pa ISC. Kòman misye rele ankò? Hein? Nèg ISC a. E ansyen minis edikasyon an sou, Se ki m fè bliye non misye la? CNG. Rony Desroches. Rony Desroches. Hein? Nèg ISC a. E ansyen minis edikasyon an sou, Se ki m fè bliye non misye la? CNG. Rony Desroches. Rony Desroches, wè. Misye te gen 1 milyon dola yo travèse, ok. Inyon Ewopeyèn travèse lajan an sou yon kont ISC, e sa ke w ap gade pou wè, ISC gen yon bon kontak avèk Inyon Ewopeyèn. Hein? Nèg ISC a. E ansyen minis edikasyon an sou, Se ki m fè bliye non misye la? CNG. Rony Desroches. Rony Desroches, wè. Misye te gen 1 milyon dola yo travèse, ok. Inyon Ewopeyèn travèse lajan an sou yon kont ISC, e sa ke w ap gade pou wè, ISC gen yon bon kontak avèk Inyon Ewopeyèn. Men koripsyon nan tout kote nan peyi a, wi. Zanmi Henri Guerrier, mwen chita, m ap vwayaje avèk yon responsab nan kesyon sosyete sivil, nou pral Sendomeng. Ou konnen kiyès, wi. Men, regrete memwa. Regrete memwa, notre ami. Hein? Un pasteur. Ok, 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 ok. Misye ap eksplike m. Men kijan bagay yo konn fèt. Men kijan bagay yo te fèt. E, de fèt, misye gen tout enfòmasyon yo, men gen lè, Rony li menm jere bagay yo pou kont li. Rony avèk lòt moun ki nan sosyete sivil la. Sosyete sivil kwense a. Ou konnen, yo pale de yon sosyete sivil elaji e sosyete sivil kwense. Wi, redwi. Redwi. Donk, 1 milyon dola al jwenn ISC, yo fè Rony Desroches kouri al fè ISC. E non, yo te fè Rony Desroches. Epi afè sosyal pa di sou papye. Inisyativ sosyete sivil. Sosyete sivil. E li menm avèk fanmi l ak tou de twa zanmi. Li gon papye ki di nan ministè afè sosyal ke Rony Desroches, inisyativ sosyete sivil, fè papye, fè kont an bank, epi yo travèse lajan an. Men, ala peyi gen konbinezon sa, yo travèse lajan an sou kont ISC. Lè sa a, pa t gen moun ki te sipòte Jean Bertrand Aristide nan kad de demann sa a. Lè Aristide ap mande restitisyon ak reparasyon an. Se fason l te fè l la, wi. Non, men menm kanmenm, ou wè tout laprès, pa egzanp, ANMH alepòk, fè. Dilapide Jean Bertrand Aristide, monchè. Dilapide. E lè sa a, se te enterè patwona ki t ap jere. Wi, laklas, laklas. Wi, laklas. Sa vle di ke Jean Bertrand.